Mwen fè videyo sa aprè ke Leta ayisyen anonse 3 lòt ka yè swa ki te 22 mas, mete sou 2 sa n te genyen yo, pou n di 2 ka enpòte ke n te genyen yo, sa vin fè nou pase a 5. Ankò, li klè pou m di nou, bagay la pa jwèt ankò, li vrèman serye. Li te serye wi, men kounye a ankò l pi serye. Byen ke mwen pa konnen si 3 moun sa yo gen kontak dirèk avèk 2 ka enpòte ke n te genyen yo, oubyen èske gen lòt sous ki kapab pwopaje maladi an. Byen ke Leta di yo, yo mete plis ke 100 moun, sa vle di ke an karantèn, yo fòse yo rete yon kote. Sa trè enpòtan. Sa m vle di pataje avèk nou maten an, li ta enpòtan kounye an kote ke tout moun ta genyen yon mask konsa. Mask sa, sa ke li fè pou ou, li anpeche ke ou pran viris la nan men yon moun e ou menm tou li anpeche w voye l ba yon lòt moun. Men malerezman mwen konnen li klè, se pa nou tout nan peyi an k ap gen chans genyen mas sa a. Men si se ta mas sa a ke nou genyen, bon, li menm li anpeche moun nan voye goutlèt yo deyò, voye viris lan deyò, men li pa anpeche si moun sa a gen kontak avèk yon moun ki anfas li, ki genyen li, yo pwòch, pou li pa pran l. M t ap konseye yon moun ki gen ti mas sa a, fè yon tisi, pliye li an 4 konsa pa egzanp, ou pliye li e ou mete li andedan mas la. Li ka ede w, li ka pwoteje w pou pa ni kontamine moun, ni ou menm pou pa kontamine tèt ou. Ankò, distans lan toujou enpòtan. E a paske ou gen sa tou pou panse ke ou envilnerab, non. An, pa bliye ke zye w rete ouvri tou. E si yon moun genyen linèt, menm si ke ou pa ta genyen fòm linèt kote ke ou ki konplètman fème, men ou, si se yon linèt ou genyen kanmenm, mete l. Si yon goutlèt ap vini, li gen dwa tonbe sou glas la, li pa rantre nan zye w. Enpòtan. Lòt aspè ke m vle touche ankò, se lè n ap lave men nou. Nou ka chante Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, nou konn ti chante sa. Dire chante an prèske fè nou ale antre 15 a 20 segond ki mande pou n lave men an. E lè n ap lave men an, pase dwèt nou tout fant yo e itilize bon savon paske li moutre klè ke savon ap detwi li rapid. Lòt bagay ki genyen ankò, se kesyon moun k ap mache nan lari avèk sandal, soulye. Sandal nou mache nan lari an, se sèten ke nou pile krache, nou pile rim, dòt choz. Si nou antre anndan kay la avèk li, sa se yon lòt sous kontaminasyon paske gen kote viris lan viv 3 zèdtan, gen kote l ap viv 24 èdtan. Ou wè, ou menm ki antre nan kay la a yon bout rim nan soulye w, nan sandal ou, se yon fwaye, se yon bagay ke w pote anndan kay la. E si gen manje ki tonbe, gen kwiyè ki tonbe, timoun k ap rale, ann di yon moun ki gen yon bout vyann ki tonbe, ki di ke bon, m p ap kite vyann sa pèdi. M pa konseye sa. Ou wè moun sa ranmase li, li manje li, la ankò se yon sous kontaminasyon. La, li enpòtan pou nou ta genyen 2 soulye, sandal, youn pou lari e youn pou nou ta sikile anndan kay la. E konsa tou, menm si gen moun k ap vizite nou, moun nan pa oblije rantre nan kay la avèk bagay nan pye li. E bon, m pa konseye moun al vizite moun kounye a tou. Li pa enpòtan. Lòt bagay ki genyen, se pou moun k ap viv nan kay 4, 10 moun nan yon chanm kay, kote ke 4 kouche sou yon sèl kabann. Dèfwa, se pa sèlman goutlèt lan. Nou wè ke respirasyon yon moun ki pwòch yon lòt ka rive kontamine l. M p ap di sa pou m alame moun, men 2 moun ki trè trè pwòch, kote ke l ap respire nan nen lòt la, anfas lòt la, li ka rive kontamine l. Pa konsekan, si gen moun ki toujou gen posibilite, paske mwen gen transpò piblik toujou, ou ka al nan yon vil pwovens, al nan yon seksyon, w al sere tèt ou pandan 2 mwa edmi sa, kote ke pa gen travay, m panse ke sa se yon fason ki kapab ede nou bloke transmisyon an. M p ap di yon bagay ki kont sa Leta di, menm si w al nan pwovens lan, se toujou al konfine tèt ou, mete kò w yon kote. Mèsi bokou. Si nou swiv sa yo, m panse nou ka ede maladi sa kanpe lwen Ayiti, kote ke nou p ap gen anpil moun ki pran l yon sèl kou. Mèsi.